Ban m yon ti limyè mèt, ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, pèp ayisyen vin pi dezenterese ak koze politik nan peyi Dayiti. Yo konsidere klas politik peyi a kòm yon klas kriminèl, ak kèlke eksepsyon. Men pandansetan, Leta a toujou nan men yo. Pandansetan, yo toujou la ap pran dikte e egzekite lòd. Pandansetan, avni chak Ayisyen, demen peyi Dayiti, nan men yo. Pandansetan, se divizyon ki toujou nan wonn sant lan. Pa gen okenn antant sou anyen k ap bon pou pèp ayisyen, sinon ke enterè chak gwoup ki fè sijè deba nan tout peyi a ak konplisite laprès, lidè opinyon ak kèlke eksepsyon pou kenbe nou nan mizè, nan fènwa ak nan ensekirite sou tout fòm. Pou kenbe nou oprese sou yon bout tè tèt ansanm te donnen libète. Anpil nan nou je nou louvri, kounye a se enplikasyon li mande. Se pa de lwen pou nou rete, paske sistèm nan rete vivan e peyi a tou li rete vivan. Kidonk, n ap toujou gen dirijan. Si nou pa vle se menm moun sa yo ki pou nan tèt Leta a, se pou jèn fanm ak jèn gason ki konsyan de pwoblèm yo, enplike yo pou garanti ke yo la kòm aktè nan tout aksyon ak desizyon nan peyi yo ke Leta ap pran pou renouvèlman li a chak fwa. Kafou istorik sa a, se moman pou Ayisyen leve tèt gade blan an, di l, Ayiti se pou Ayisyen. E Ayisyen menm dwe konprann ke enterè blan an se nan divizyon nou. 6 ou 100 premye sitwayen peyi a, ti nèg ak fanm, toujou ap banbile nan divizyon, si jiska jodi a pa gen enterè Ayiti nan batay opozan ak pouvwa an plas, ebyen si pèp ayisyen pa enplike, jèn fanm ak jèn gason, sitou Ayisyen k ap viv nan dyaspora, sistèm sa ap redemare pou 2 syèk ankò. Piga nou kite yo fè nou pè enplike, se pou nou chak pran responsabilite nou. Paske chanjman an p ap fèt ak yon kout bagèt majik. Se pa rete tann chanjman vini. Nou se sèl pèp sou latè ki kwaze pye n ap tann chanjman. Se pa ak yon kout bagèt majik sa ap rive posib, men se batay pou patisipasyon pa w konplete chanjman ou reve a. Ayiti se sèl richès ayisyen sou latè. Ban m yon ti limyè mèt, ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase.